Men madam, kòman jèn gason sa rele? Pitit mwen sa rele Kin Enfo. King Info? Wi, se konsa l rele. M mò etone, ou konn tande pale de li oubyen w rekonèt li? Non, se pa yon moun m twò rekonèt men m tande yo pale de li. M tande y ap pale de King Info sa deyò a. Misye se yon bon flannè ki chaje fanm. Oh! M pa t kite l wè l non. E pa lan ti mawon li te ye? Ah non, sè m ap yon kote la. Woy, sa l fout vin fè la? Apa l fout pati dèyè m? Landina? Oh, Landy, kòman ou ye? Oh, e pa wè m w ap kache non. Non, m bezwen m t al fè wi. M t ap kache pou ou, ou pa son nonm ou ye, m ap kache pou ou a. Oh, kòman ou ye? M ap vini ou antre nan raje a. Non, bezwen m t al fè. Byen petèt, men m pa okouran de sa w ap di yo non. Ou konnen kounye a, jèn gason alèkile pafwa, sa ap mennen ou menm ki paran ou pa konnen. Men tou, ou konnen lè w gen yon ti jèn gason lakay ou, ou gen envestigasyon ou ka mennen sou li. Pou w konn ki mòd de vi y ap mennen. Pase pou ki enfo sa, gen anpil pale deyò a. Humm, tèt chaje. Ou genlè konn kèk ti bagay, banm on ti bagay non, ou genlè w konnen kèk ti enfòmasyon de li. Pale nan kisa? Men madam, m pa kwè m te ka konn pitit ou a pase w non. Ebyen madam, ou konnen se nan menm renmen fanm li sa a ki koz mò l? Oh! Si m byen konprann li mouri? Men, pa di m e pandan w wè m nan bezwen an kenbe w non, Landila. Non, li te kenbe m depi oparavan. M pa t jwenn espas, kounye a m wè espas lan m tou vin fè l. Tèt chaje. Epi tou Landina, e mwen pa janm al lakay mwen, m pa janm wè w. M eseye rele w nan telefòn m pa jwenn ou, sa k pase menm? Non, ou pa t ap ka jwenn mwen non, paske telefòn mwen te vin pèdi, se sa k fè w pa jwenn mwen an. Antouka, mwen te byen bezwen w. Kòm ou di m se pa kache w ap kache pou mwen, ebyen, ann sòti nan raje a pou n ka pale. Pa gen pwoblèm non manmi. Kòm mwen t ap chèche w a balèn m pa t ka jwenn ou, jodi an m byen kontan kwaze ansanm avè w. Ou t ap chèche m Landy? Ebyen, men mwen wi, pale avè m. Ebyen, m ap pale ansanm avè w menm wi. Landina. Se jan m di w la madanm. King Info mouri gen 2 jou. Ou pa bezwen ap chèche l ankò. Se King Info t al nan lanmè avèk yon zanmi l. Lè yo rive pou yo ale, y ap chèche King Info tout kote yo pa jwenn li. Oh! Kisa? Wouch Letènèl, sa m ap fè? Madam se jan m di w la wi. Alò a konsole w. Wouy! Regina, E pa se yon rès moun ou te ye? Ou pa moun ditou non menm. Ou pa yon imen non. Pou w gen kè pou w fè m jan de bagay sa yo, ou eseye plizyè tantativ pou tiye m ou pa kapab. Ou mete pwazon pou mwen, ou voye tiye m. On moun ou ye Landina? E pa yon rès moun ou te ye, m pa t janm pran w pou jan de moun sa yo. Kòman? Franchman, si m te konnen se konsa w te ye, lè m te pase m te jwenn ou nan lari an, e pou m te kite w mouri. Paske w pa moun. Jounen jodi a, se sa w remèt mwen. An, antanke de bon zanmi, m te pran w pou sè m, epi jounen jodi a, se sa w fè m, Landila. Franchman, w pa moun. Epi tou, an pasan, ban m di w sa. Ou ta pral detwi lavi m pou yon nèg, tandiske m pa t menm avèk nèg lan, nèg lan pa t renmen w tou. Ou wè, ban m tou pwofite di w sa. Pa janm fòse moun renmen w. Bat se pou moun nan k renmen w, epi tou ou menm ou renmen moun nan. Pou menm ou menm sa, matant mwen ap imilye m. Paske depi sou aparans ou li wè w pa t sanble yon bon moun. L ap plede pale m pou ou. M pa janm tande l. Paske m te pran w pou moun. M te pran w plis ke yon sè pou mwen. Jounen jodi an se sa w remèt mwen. Ou pa yon imen ditou ditou, ou se yon espès de mèrd. Landina franchman, ou fè m pa p fè yon moun konfyans ditou ditou pou m ta pran l antanke zanmi. Jounen jodi an se sa w remèt mwen. Ou pa t bay aparans moun sa non. Poutan lè jenòm nan te konn ap pale m, l ap tire m parabòl la, epi poutan l te konn kiyès ou ye, l te konn sa k anba men w. Se menm ou menm nan ankò ki t ap montre m jenòm nan se yon move moun li ye, epi poutan pwazon vyolan an se ou menm li te ye. Ki kè w genyen Landina? Pou te wè m te bon zanmi w epi pou w al nan antèman m pou w ap swiv antèman m nòmalman. Ou pa moun ditou ditou menm ou gen kè lisifè ou pa moun. Ou wè Landina, karma gen pou l swiv ou. Men ou wè avan karma swiv ou, kenbe sa. Mechant, kriminèl. Bon m pa tande bri taksi. Sa l gen pou l deyò la? Bon, e pa depi maten Tati chita la, li pa janm deplase, li pa janm fè anyen. Piga se bagay lan k ap domine l konsa non. Ban m al kote l. Tati. Pa di m se bagay kòb lan k ap domine w toujou non matant. E t bezwen sa k te tout mwen wi. Li te tout mwen. Kounya vòlè kase menm li pran tout sa m te gen m pa ka achte machandiz met nan biznis la. Kounya chak jou leve chita, leve chita. M konprann wi tati, men pa bliye tou vòlè pa janm genyen pase mèt. Li menm e vòlè l ap vòlè ou menm w ap toujou redi pou genyen. Fò pa twò kite sa domine w wi tati. Konn sa k plis domine m nan ankò? Vòlè a fin kenbe menm li pran tout sa m te gen wi e vin lakay mwen ankò wi. Tati ban m di w. M pral eksplike w rezon ki fè l te vin la. Ban m al pran yon chèz pou m ka pale ansanm avè w. Bon, Tati, w a eskize m tou wi si toutfwa m te mennen demwazèl lan la. Men, mennen m te mennen demwazèl lan la, se paske demwazèl la te fè yon byen pou mwen. Li te rive sove lavi m ki fè m te. Sove lavi nan kisa? Ebyen, Tati, m ap di w. Demwazèl lan Tati, ou raple w premye demwazèl ou t ap pale m pou li an? Sòsyè m t ap pale pou li a? Wi Tati, se la vrèman m wè ou te gen rezon te di l sòsyè. Paske demwazèl sa fè konplo kòmsi li ranje avèk demwazèl ou wè ki te vin la pou fè tire m. E ou wè m ap viv jounen jodi an Tati, Aprè Bondye, se demwazèl sa ki kenbe m la. Paske yo peye l pou yo fè l tire m. Pandan ke li jwenn mwen, e men sa pase kèk jou, men m te krent pou m te di w sa, paske yo te pale m pou demwazèl lan twòp. Epi, pandan l wè m, li mande m 50 goud. Kounye a, m te gen 100 goud nan valiz mwen, mwen ba li l. Epi, li rale zam sou mwen, li di m kouri. Men m pa t konnen m annafè. M sèlman kouri. Epi yon jou, m wè, ou pa t la non, mwen wè l vin la. Pandan l vini, epi m tou etone, imajine yon moun te rale zam sou ou, kounye a moun nan vin lakay ou. Kisa k nan may mwen menm? M panse e touye l vin touye m. Epi poutan Tati, se pa t janm sa. Demwazèl lan genlè wè m pa koupab, epi li vin kote m, m etone, m di l kòman l fè konn adrès kay mwen, li di li te rekonèt mwen, se mwen ki pa t rekonèt li. Li konn non m, tout bagay. Epi lè l ap pale ansanm avè m lan, li di m yon pakèt, e l ap tire m yon pakèt parabòl m pa ka konprann. Poutan, se annapre l ap di m se demwazèl lan ki te voye pou l te tire m. Men li wè m inosan, li pa tire m. Wa imajine w Tati, si yon moun fè sa pou ou, e li pa tire m se gras avèk sajès mwen. Si l fè sa Tati, m pa ka ènmi l. Li pa yon ènmi pou mwen, paske sa l fè a se pa yon move bagay. Imajine w lòt sòsyè lan kounya ki ka ènmi m. Alò e pa ka non ki ènmi m. Hey, hey, kanpe, kanpe, kanpe. Èske w seryez nan sa w ap di a la? Oh, Tati, e pa nan rèv non m ye. Non, nan rèv. Oh, oh! Kòman sa? Ebyen, se konsa demwazèl la rive zanmi m, Tati. Se pa kòmsi yon moun mwen jwenn nan lari, mwen chwazi zanmi m. Se konsa. Talè, talè. Ou di yon bagay ki atire atansyon moun, ou di se sajès ou ki fè w ap viv toujou. Kòman sa? Ebyen, Tati, si lè l te pase l te frape m nan, mwen te kòmsi frape l tou m te joure l. Li t ap jwenn kote pou l tire m, Tati. Men, m pa t di l anyen. Ou wè avantaj yon moun gen lè w saj? Wi Tati, liy ou te ban mwen an te vrèman bon. Se kounye a m ap reyalize ke lè w te konn ap ban mwen konsèy yo, se nan enterè mwen te ye. M te gentan di w sa tou wi. M te gentan di w konsa vizaj demwazèl sa pa sanble bon moun. Depi w parèt sou li deja ou wè li pa bon moun. Se yon sòsyè. Depi w, paske depi w wè yon jèn fi ap frekante tout vye malfektè, ap griyen dan avèk tout moun, pa ka sòti bon moun. Paske sa w frekante l wi. E pa manti vre non Tati. Se kounya m ap wè, avan yon moun te zanmi yon moun, ou te sipoze fouye pou konn ki tip de moun li ye, nan ki fanmi l sòti, ki sòt de moun l ap pran pou zanmi l. Ou pa t sipoze pran l pou te kouri foure l nan kòlè. Antouka, demwazèl la fè w byen m renmen mal li fè m wi. Ay mete m sou bouda la. Bon, m konprann Tati. M konprann kòman sa ap travèse w wi. Men, ou konnen tou, e se souf ki byen. E pito sa epi tou nou menm nou la n ap viv Tati. Epi tou Tati, men sa m ap di w. Ou konnen, apati de tout kòb ou envesti nan mwen, e m te vle pran lari an Tati pou m al chèche travay pou m fè, m pa ka kite w sou bouda. Fò m ede w. Talè, chèche travay nan kisa? Kisa w gentan aprann? Ou vle al vann kò menm jan avèk medam yo k ap fè l nan lari a? Non, Tati, se pa sa. Ou konnen m pa t ap fè sa ditou. Nan nivo m wè m t ap viv la la, m p ap dakò al travay kay moun pou moun ap derespekte w non. Ou p ap ka ale non. Paske m sòti twò lwen ansanm avè w. M pito al mande nan lari a pou m pran swen w. Tati, pa enkyete w. Grenn avantaj mwen genyen, mwen konn kòman pou m abòde moun. M konn tout sa pou m di pou m jwenn yon bagay pou m fè, Tati. Ou pa bezwen enkyete w, m ap panse sou sa e m konnen kanmenm m ap jwenn yon bagay pou m fè. Kòm se desizyon w, m pa swete w al chèche nenpòt travay pou w fè non. E tou, pa met nan tèt ou m bouke ansanm avè w. Non Tati, m pap met sa nan tèt mwen paske m wè reyalite a. E anplis Tati, si w t ap lage m, mwen pa t ap moun sa m ye jounen jodi a. Mwen t ap pami moun k ap vann kò yo deyò a. E anplis tou, zam mwen nan valiz mwen, Landy kenbe m nan Kòlèt mwen, pa gon ide k di m fizye Kaka devan m nan. Kareman l kenbe m nan kòlèt, li pouse m de souflèt. M pa fizye Kaka devan m nan. E anplis, m pa konn sa k ap pase m la non. Ebyen ok, m swete sa. Ok, dakò Tati. Tati, e pa fiyèl ou an k ap vin la? Oh, jan fè m pa bon la? Ou vle vin wè m? Bonjou fiyèl mwen, kòman w ye cheri? Oh, Tati, e pa fiyèl ou fin demwazèl? E sa m ap swiv la wi? M fin demwazèl wi. Kòman manmi w? Chita. Kòman w ye menm? Ou anfòm fiyèl mwen? Oh, ou timid. Tati, ban m al fin regle sa m t ap regle a. Enben ale non cheri. Nou p ap ret deyò a, nou al antre. Ann ale. Kòm talè la m pral sòti, si m pran kou sa yo, se akoz de Madada. Kòm m pral sòti la, m pral tann li nan espas lan. E Landy tou m gen plan pou li. Pase Landy pa ka kenbe m nan kòlèt. Kòman l kòmanse? M gen plan pou li. M pral sòti la tou, m pral tann li nan espas lan. Towo pou towo e mwen k towo. M ap moutre Landy m ka frape l.